lòt bagay brezilyèn gen lakay li ankò? Brezilyèn pa nan pèdi tan. Depi nèg la di cheri m renmen w, menm jou a, tout bagay ka fèt. Bon, si w vle tou, menm jou a, li tou ka vin abite ansanm avè w oubyen w al abite ansanm avè l. Li pa gen pwoblèm sa. Paske depi l renmen w, ou renmen l, tout bagay ka fèt menm jou. Diferans m pote pou nou jodi a se medam yo. Ki diferans ki gen ant brezilyèn e ayisyèn? W ap wè yon brezilyèn, lè l renmen yon nèg, li p ap pè rive sou nèg la pou l di nèg la konsa ke l renmen l, ke l vle fè bagay avèk nèg la. Li p ap pè di sa. Ayisyèn nan li menm, li mèt renmen nèg la, l ap soufri. Li pito fè kèk ti jès pou l demoutre nèg la ke l renmen l, men l p ap gen kè, l p ap gen kouraj pou l parèt anfas nèg la pou l di wi m renmen w oubyen wi m bezwen fè bagay avè w. Li p ap gen kè a pou l fè l. Brezilyèn pa nan bagay sa. Brezilyèn yo ankò yo gon bagay lakay yo, yo ta renmen kòmsi pou yo gen nèg la sèl yo menm. Yo pa asepte pou yo gen nèg a de. Tankou pou w di ou marye lakay ou, oubyen w ap viv nan kay avèk yon fi, pou w panse ke brezilyèn nan pral avè w. Non. L ap mande w pou kite fanm ou avè l la. Lè w kite fanm ou avè l la, l ap avè w. L ap vle se sèl li menm pou genyen. Fanm ayisyèn pa gen pwoblèm sa. Li jwenn ou, ou gentan marye avèk madanm ou, li pa gen pwoblèm pou l ansanm avè w. Gen k p ap dakò, men w ap jwenn pifò ap asepte depi w ka teke yo. Yo pa gen pwoblèm sa pou yo ansanm avè w menm kou gen madanm, menm kou gen pitit, menm kou marye. Fanm ayisyèn pa gen pwoblèm sa. Brezilyèn p ap dakò sa pou ou paske yo vle fòk yo gen mari yo pou kont yo. Yo pa nan bagay asosye. Yon lòt bagay brezilyèn gen lakay li ankò, brezilyèn pa nan pèdi tan. Depi nèg la di cheri m renmen w, menm jou a, tout bagay ka fèt. Bon, si w vle tou, menm jou a, li tou ka vin abite ansanm avè w oubyen w al abite ansanm avè l. Li pa gen pwoblèm sa. Paske depi l renmen w, ou renmen l, tout bagay ka fèt menm jou. Fanm ayisyèn p ap fè yon bagay konsa. Menm ke l ta anvi sa, li p ap fè l paske l ap toujou pè ke pou nèg sa pral pran l pou yon vye moun, yo fèk renmen oubyen menm jou yo kwaze nèg la ap koze avè l pou l gentan asepte pou l reponn li. Fanm ayisyèn p ap fè sa. Men brezilyèn pa nan pèdi tan. Paske depi moun nan di l renmen w, li renmen moun nan, yo tou met men sou li paske pa vle yon lòt nan pran pòz pèdi tan, pèdi tan pou yon lòt gentan pase pran l. Se nan konsa w ap wè anpil fanm ayisyèn soufri pèdi nèg vi yo, pèdi nèg yo te vle a. Nan ki sans yo pè reponn moun nan paske nèg la ap koze avè yo premye jou, ke yo renmen moun nan yo oblije al soufri, y ap met nèg la fè yon ti tann. Pandan w mete l fè yon ti tann nan, yon lòt moun menm ki renmen l tou, ki pi prese pase w, li pran l. Brezilyèn ankò, yo toujou renmen ede mari yo nan bil. Mari yo p ap peye bil pou kont yo. Se vre mari yo gendwa pa gen aksè sou katon yo, se paske se pa tout. Men si bil kay la ap peye 200, chak moun ap bay 100. Si bil la ap peye 800, chak moun ap bay 400. Yo pa gen pwoblèm nan sa. Men fanm ayisyèn nan li menm, li mèt t ap travay plis ke la, nèg la se kòmsi nèg la se ak de nesans li l achte nan men paran l. Depi nan renmen nèg sa kòmanse ap depanse, lè l vin nan kay la menm se pi rèd. Yo gon mòd yo di w konsa, ou e pa mari m ou ye pa ou k pou depanse pou mwen, men si w genyen fò w depanse pou tèt ou tou. Fanm ayisyèn p ap depanse lajan yo konsa pou yo. Se nèg la k pou depanse. Tou lè de mèt ap travay, se nèg la k pou depanse. Brezilyèn yo pa konsa. Y ap ede mari yo nan depans. W ap wè y ap achte rad pou mari yo, achte pafen. Sa yo pa gen pwoblèm pou yo fè l pou mari yo. Men ayisyèn yo, yo di anpil wi. Anvan pou yon ayisyèn foure men nan pòch li pou l depanse yon lajan pou yon nèg. Se pa renmen l renmen nèg sa ase non. Men brezilyèn yo pa nan bagay konsa. Ou t ap ret avè yo, ou pa t ap ret avè yo, depi yo gentan nan yon relasyon avè w, y ap achte bagay fè w kado. Men ayisyèn pa nan bagay sa. Yon lòt bagay ankò, ayisyèn yo pa gen pwoblèm pou yo pran yon nèg ak yon byen pitit, yo pa gen pwoblèm sa. Men, y ap enpeche nèg la okipe madanm li. Y ap enpeche nèg la okipe pitit li. Brezilyèn nan li menm, li pa gen pwoblèm, paske depi w te gentan mete l alèz, yo pa dakò manti. Yo pa asepte manti avè yo. Ou gen madanm, wi, m gen madanm. Si sa k vle a, l ap avè w. Sa k pa vle a tou, li p ap vle avè w. Men ti grenn ki vle avè w la, paske dèfwa tou brezilyèn nan konn wè w. Paske yo toujou di konsa, w ayisyen yo gen gwo manch, ayisyen yo fè bagay byen. Li vle fè sa ansanm avè w, li p ap gen pwoblèm. Epi l p ap enpeche w kòmsi pou w okipe madanm ou, pou w okipe pitit ou. Dayè se pa sa k nan panse yo. Se pa lajan w yo bezwen. Sa yo bezwen an, se sa yo bezwen se mete pou yo. Fè bagay ansanm avè yo. Konprann? Brezilyèn yo kwè nan sa anpil. E sa k enterese yo menm. Sa enterese yo anpil. Men ayisyèn yo yo menm, humm. Depi w wè yo pran nèg la, yo kapte l la anba ponyèt yo, yo fè nèg la bliye wout lakay yo, bliye madanm yo, bliye pitit yo. Moun sa yo ap soufri, yo menm menm, y ap rejwi. Brezilyèn yo pa konsa. W ap wè isi, li vrèman diferan pou yo pran 2 moun ki ansanm travay, paske yo gentan konnen sistèm isi a. Brezilyèn nan tout kote l ye, fò l ap karese mari l, fò l ap pale a mari l. Se sa k fè 2 moun ki ansanm yo pa pran yo nan menm travay. Yo p ap pran yo paske yo gentan konnen moun sa yo pa pral sou travay, fò yo pral bo tout jounen, yo pral nan karese tout jounen, yo p ap asepte sa. Si w wè w nan travay, wè 2 moun ansanm, wè yo nan menm travay, konn moun sa yo pèsonaj oubyen moun sa yo youn te la avan, yo vin renmen pandan yo nan travay la, men y ap voye youn ale kanmenm, yo p ap asepte pou yo kenbe yo. Ayisyèn nan yo menm, yo mèt kòmanse a ti afeksyon, ba mari yo ti afeksyon, ba mari yo ti afeksyon. Arive yon ti moman, yo kòmanse ap fè bèk atè, y ap fè ti febli, se kòmsi, ah, ya gen tan, nèg la e la l ye. Fòk toujou kenbe ti afeksyon w. Paske wè brezilyèn yo yo menm, nan sans sa, si y avèk yon nèg, nèg la ale, se pou yon lòt bagay. Men se pa pou ti afeksyon yo, se pa pou ti lanmou yo. Se nèg la k pou kouri pou sa. Nèg la k ap mande padon, nèg la k kouri. Men yo menm, e pou yo menm chak jou, yo pa gen pwoblèm pou yo mete chak jou, yo pa gen pwoblèm. Yo pa gen pwoblèm ak sa. E di yo di w yo p ap pa fè l, se yon lòt fanm ki pral fè l. Se sa k fè yo fè l. Depi nèg la annik ouvè bouch, nèg la mèt pa sou sa, fòk yo fè l. Paske yo pa pral asepte yon lòt moun jwe nan jwèt la. Fanm ayisyèn nan toujou ap pote ti neglijans nan sans sa. Se lè yo vle, lè yo santi ti kè yo kontan, lè kòb tonbe nan kay la, se lè sa pou wè yo nan ba ti mari yo afeksyon. Fanm ayisyèn ankò gen kouraj pou l sipòte avèk yon nèg, kèlkeswa nèg la genyen l pa genyen. Yo gen kouraj pou yo sipòte, lave, fè manje, yo pa gen pwoblèm sa, y ap fè l. Brezilyèn p ap chita fè manje chak jou ba w pou l ap lave pase pou w vre. Y ap ba w afeksyon chak jou. Men chita fè manje chak jou, lave pase pou ou, non. Y ap fè l wi, men ou menm w ap fè l tou. Y ap fè l pa aksidan. Y ap fè l pa aksidan, yo pa nan bagay sa pou ou. Men fanm ayisyèn nan li menm, li pa gen pwoblèm pou l fè sa. Li p ap gen pwoblèm pou l lave chak jou. Li gentan konnen li k pou lave pou mari l, li k pou fè manje pou mari l. Li p ap gen pwoblèm sa. Men brezilyèn yo, Kèk ti grenn ap fè l wi. Kèk ti grenn ap fè l. Men pifò ladan l, yo p ap dakò bagay sa pou ou. Fanm brezilyèn pè matlòt anpil, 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 anpil. Yo pè matlòt. Se sa k fè yo p ap asepte, si avèk mari yo, pou mari yo ap gade yon lòt bouda. Eh! Y ap manje w. Epi moun sa yo estipid. Yo estera. Yo pale fò. Sa vle di yon nèg ki ansanm avèk moun sa yo, se pran anpil prekosyon. W ap wè gen anpil Ayisyen ki avèk brezilyèn e sou pinga yo yo ye. Sou pinga yo yo ye. Yo pa ka pede pale nan telefòn. Yo pa ka pede manyen telefòn vire tounen. Depi w nan kay la, fi a nan kay la, se bò kote l pou rete pou w ap karese l tout lasent jounen. Yo p ap asepte sa pou ou nan telefòn ou gon bagay w ap fè kisa, yo p ap pran nan men w. Oubyen w ap mache avè yo, je w nan dèyè yon fanm, w ap mete yo kanpe, w ap kouri pou w al pran nimewo telefòn lòt fanm, yo p ap pran sa nan men w. Ayisyèn nan pa gen pwoblèm. Ou ka ap mache avè mennaj ou la, epi l ap pale avè w, je w fikse nan mouda yon lòt fanm. Wi, l ap fè ti pale. Men jan brezilyèn nan ap ba w bri a, ayisyèn nan p ap ba w bri konsa. Se diferans sa m te pote pou nou jodi a. Si sa fè w plezi, si w renmen l, w ap fè kòmantè epi m ap vin a plis lòt bagay pou nou. M ap toujou la pou m ba nou ti konsèy sa a, akoz de maladi sa a. Pa fè neglijans, toujou mete ti mask nou nan figi nou lè nou prale sòti. Toujou pase ti alkòl, lave men nou, kèlkeswa w pa t sòti ou te lakay ou, toujou fè sa. Se sa k pou ede nou konbat avèk viris la.